Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, se zanmi nou, sè nou, Evanjelis Ruth Cassandre ki antre lakay nou jodi an maten an. Sa depan a lè ke n ap tande mesaj la, nou pral gade videyo a. Mwen vle kanpe pou m fè videyo sa a jodi an. Gen anpil moun k ap di konsa, se pa dat y ap di Jezi ap vini, Jezi ap vini, Jezi pa janm vini. Men èske nou konnen konbyen tan nou rete? Wi, Jezi gen pou l vini. Men, sonje byen li di konsa, paske Jezi te pale an parabòl. Se sa nou wè nan Bib la. Jezi te pale an parabòl, pa vre? Jezi gen pou l vini. Men èske w pa panse nan vini Jezi an? Ban m ba w egzanp, eskize wi. Nan vini, paske Labib di konsa, M ap vini tankou yon vòlè. Si w byen konprann parabòl sa a, pandan Labib di, Jezi te di ke l ap vini tankou yon vòlè lè l ap retounen. Ou pa wè gen moun pandan yo nan yon machin yo fè yon aksidan epi yo pa menm gentan mande Bondye padon, yon sèl aksidan machin nan chavire yo tou mouri. Ou pa wè gen yon moun ki konn ap mache epi yon bagay tonbe sou li, sou tèt li, tèt li kraze plat. Èske moun sa te gentan mande Bondye padon? Ebyen sa vle di se pa vini Jezi, wi Jezi gen pou l vini, men pa kite tan pa w la gentan rive pou w pa gentan sèvi Bondye. Pa kite tan pa w la gentan rive, paske nou tout gen pou nou mouri. Se sa k fè pafwa chak fwa mwen tande bagay pawòl sa mwen souri. Tankou gen m te tande yon chante ki fèt nan mond lan ki di ke o Kretyen yo bezwen al nan syèl men yo pè mouri. Non, lè pa nou an poko rive. Men nou genyen. Tout kretyen genyen pou pase pa lamò. Ou menm ki pa kretyen tou, tout moun dan le mond antye gen pou pase pa lamò. Men sonje byen, Jezi te di l ap vin tankou yon vòlè. Èske w ta renmen jou pa w la rive epi pou w pa gentan bay Jezi lavi w? Hein? Vòlè ò gen moun ki kouche ki pa leve. Se nan yon rèv epi li tou mouri. Wi, gen moun ki kouche l pa leve. Nan yon sonj epi li tou pase pa lamò. Mwen menm avè w pa ta renmen sa rive nou. An nou sèvi Bondye kòmsadwa. Piga nou fè zewo tounen nèf pou nou pa sèvi Bondye kòmsadwa. An nou sèvi Bondye jan Bondye vle l la. Paske Jezi te di l ap vin tankou yon vòlè. Nou pa ta renmen sa rive jodi an. Paske lè Jezi vini, gendwa se tan pa w la ki rive avan Jezi vini. Wi, Jezi gen pou l tounen pou l rasanble tout mò yo, tout moun nèt dan lemond antye. Li gen twonpèt la gen pou l sone, men twonpèt pa w la gendwa se pa lamò w pase. Epi aprè, ou leve pou w al jije. Paske nou tout gen pou nou jije selon zèv nou, selon sa ke nou te fè. Mwen vin di w, pa gen tan ankò. Ok Bondye gen pou l vini. Pwofite, pwofite, talè konsa n pral bezwen Jezi pou lajan. Kounye a zanmi m, ou jwenn Jezi san lajan. Talè konsa n pral bezwen Jezi pou lajan. E, e, pwofite, pwofite, talè konsa n pral bezwen Jezi pou lajan. Kounye a zanmi m, nou jwenn Jezi san lajan. Talè konsa n pral bezwen Jezi pou lajan. Èske se peche manman w? Èske se peche papa m? Èske se pwòp zanmi n yo ki fè n ap soufri? Èske se peche manman m? Èske se peche papa m? Èske se peche fanmi n ki fè n ap soufri? Ak pouvwa Bondye, ak pouvwa Jewova, fè nou vin pi fò. Fè nou vin pi fò. Pou n ka sèvi ou. Bondye beni nou. Se te zanmi w sè w, Evanjelis Ruth Cassandre, ki te antre lakay nou. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Au revoir. Bonne soirée. Bonne journée. Sa depan a lè n ap tande m nan bon maten. Bondye beni nou. Bye bye.